se mèt Joseph Reginald, sa se yon pè pou frè nou. E souvan, anpil gran te ap pale, anpil gran ap di, menm jan prezidan Chérizier sot di talè a, e m t ap swiv avèk anpil enterè. Se pa pandan ke moun nan pa la pou ap pale de li. Mwen se pitit Tanpèt, mwen fèt nan fanmi Tanpèt, mwen renmen Tanpèt. Te genyen yon seri de konfrè, pa egzanp, se Altidor ke m leve nan men l, ki fè m apresye ekip Tanpèt lan. M vin jwenn avèk Exalie François ki pa la, avèk Jamil Guillot ki pa la, e tout yon ekip, Dickens Nicolas ki fè pati kominikasyon an, epi vin jwenn avèk Richard Magazile ki fèk rejwenn kominikasyon an. Men gen yon seri de moun nan ekip Tanpèt, de pa mon tanperaman, m se yon moun ki trè timid, trè trè timid, menm si ke m ap travay oubyen m ap fè yon seri de bagay, timidite, menm jan Jean Max toujou di l, pèmèt ke m ta ka rive pi lwen, men pa rapò avèk timidite a, e m plizoumwen restren pou mwen menm. Bon, petèt avoka pa janm timid, donk kontab tou pa janm timid, men defwa, tanperaman w, Jean Max toujou ap di a Reginald, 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 ou gen anpil kapasite, e devlope talan w. Dèfwa gen moun nan ekip la m ta vle kotwaye, e pa tanperaman m ke m pa fè l. Jan w wè prezidan Léonard ap di a, se yon moun ke tout tan m te konn avèk Jamil ap bay kat dakreditasyon tout tan. Men se yon moun lè m wè l la, prezidan, prezidan, lè m wè prezidan nou la tou, se yon moun nou pa twò abitye, prezidan, prezidan. Men pa tanperaman m, m pa eksteryorize l, m plis enteryorize l. Men jodi a, avèk direktè Jean Max, yon moun ke m flote anpil, k ap fè m ouvè kò m, p ap ba w manti, m santi m fyè, e sitou avèk konfrè mwen Mèt Hervé Fils, e m espere ke jodi a, tanpèt sa a ki la jodi a, rèv pa m, se pou m prezidan pèp yon jou. Se pou m prezidan pèp yon jou, e se pou m Mèsi tout moun, bòn fèt. M renmen nou anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Non, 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 E nou pa ka pase sou sa pou nou pa remèsye yon gwoup de moun ke nou genyen, yon gwoup dyaspora ke nou genyen. Bon, finalman, gen moun ki gen afè pa yo, m p ap lonmen non sa yo genyen, men mwen m gen Tanpèt Entènasyonal nou, e ki ap dirije pa Exavier François. Donk, m panse mesye dam sa yo ki dèyè a la, y ap travay pou Tanpèt e yo kòmanse. Donk, Wilfrid, ki se ansyen ADM Tanpèt, e m panse ke tout mesye dam sa yo ki deyò, donk m panse m pa ta ka pase sou sa pou nou pa remèsye yo. Nou gen Guillaume Jamil, tout yè aprèmidi a m t ap pale avè l, Exalien François, ki se prezidan gwoup sa a k ap byen travay pou nou. Nou gen yon lòt kamarad ki se yon fou Tanpèt. Li pa se prezidan, li pa vle met pye l anndan, tanzantan l deyò. E se yon nèg ki jalou, l ap konnen m di sa wi. Se Jean Charles.